Videyo sa m fè l, se jis si w gen mennaj ou k ap plede ba w manti, ou pa ka konprann sa l ap regle sou telefòn li, ou ka kenbe l. Ou ka anrejistre tout apèl li fè sou telefòn li, si l ap pale ansanm avèk lòt nèg pou w ka kenbe l. An men gade ansanm avè m. Ou moute sou aplikasyon kote pou w ekri nimewo telefòn nan, epi ou moute sou li. Pandan ou moute sou li, ou pral anlè. Gen telefòn ki make 3 ti pwen, men pa m nan se yon ti wonn li ye. M peze l, epi la ou wè flash lè apèl. Sa a gen anpil telefòn moun, tankou lè telefòn nan ap sone, ou wè flash ap limen tankou tout iPhone konsa. Si w vle pou flash telefòn ou an limen lè yo rele w, w ap aktive sa ou wè m aktive a. Men mwen m pa bezwen pou flash telefòn mwen ouvè, limen lè yon moun rele m, paske m pa gen iPhone nan men m, m pa vle fè foulay. Ou menm si w bezwen fè foulay, pou yo ka konn se iPhone ou gen, telefòn ou nan pòch ou l ap sone la epi flash li kòmanse limen menm jan iPhone, w ap aktive premye opsyon sa a ki di w flash pou lè apèl. Sa vle di depi telefòn ou ap sone, flash li ap limen epi l ap sone. Dezyèm opsyon nou gen an, nou gen anrejistreman apèl otomatik. Sa, depi w anrejistre l, tout apèl mennaj ou resevwa, yo rele l, tout ap anrejistre sou telefòn nan, epi li menm li p ap konn anyen si, tankou ou ka neke pran telefòn mennaj ou la oubyen telefòn madanm ou la, ou pa ka konprann li, ou peze sa, ou anrejistre tout apèl yo nèt, epi telefòn li la, san w pa pran liy li, li pa konn anyen. Epi l ap pale detanzantan, w ale, w al verifye. Tankou pa m nan mwen, m pa t anrejistre l, ou pa wè mesaj, anyen, apèl, anyen ki moute. Men depi w anrejistre l, tout apèl ki fèt nan jounen an, tout ap anrejistre nèt. Epi li p ap janm konn anyen, kou w al la, w ap wè l. Si w te renmen videyo a, abòne ansanm avè m, pataje l, kòmante, like, di m sa w ta renmen fè nan telefòn ou, ou pa ka fè l, m ap fè yon videyo moutre w kijan pou fè l. Toujou ban m love la sou tout rezo, al sou TikTok ban m love la sou Lesage JFIS, a YouTube la menm se Lesage Tube. Abòne ansanm avè m tout kote epi pa rate tout bèl videyo n ap lage yo, n ap vini pou yon lòt okazyon. Si w te renmen videyo a, toujou pataje yo pou m ka gen plis moun wè videyo sa a. Lesage JF. Baww!